Bonjou, bonswa tout moun ki ap swiv Bon Moral jodi a. Non pa m se Anthony Guerrier e mwen gen avèk mwen mesye. Hola, yo soy Volcy Mayalovsky y juntos somos Ban Moray. Alò, Anthony, kisa Ban Moray ye? Paske piblik la ap tann nou, kisa mo Ban Moray la vle di? Bon, pou mwen menm, mo Bon Moray la soti nan mo ban m yon woulib. Sa vle di, gen anpil Ayisyen ki la, ki anvi deplase, men ki pa konn kòman pou yo deplase. E di, ban m yon woulib, se deplasman de yon pwen A a yon pwen B. Sa vle di, se yon eta de chanjman. Yon eta chanjman de yon eta de povrete a yon eta de richès. Ok. Alò, si m byen konprann, se kòmsi se yon bagay konseptyèl, se pa vrèman yon trajè fizik, men sinon se petèt soti nan yon eta despri a yon lòt eta despri. Pa egzanp, moun nan ka te nan strès, nou pran l, nou mennen l yon kote, kote l ka amize l. Moun nan ka pa t ap travay, nou pran l, nou mennen l yon kote ki gen opòtinite pou l travay. Se vrèman sa, non? Byen, sipè. Alò, kounye a la, yonn nan bagay petèt moun yo ka vle konnen, moun yo ap poze kesyon sa, se ki kote ide Ban Moray la soti? Non, mwen menm tou, mwen anvi konnen ki kote ide Ban Moray la soti? Kote sa soti? Alò, majorite Ayisyen ki pa bò isi a, sitou sila ki an tranzit, k ap tann lè pou y ale pi devan, e moun sa yo, yo konsantre yo nan kapital la, men jeneralman moun sa yo pa soti. Yo pa soti, e sa vin pèmèt ke yo pa konnen kisa ki otou de yo. Donk, e anpil nan yo nan kapital la, e kapital la se yon grann vil ki gen Polanco, ki gen Santa Fe, ki gen Xochimilco, ki gen yon ta de kote ke moun nan, yon jou aprè midi konsa, li te ka di, a, m ap leve konsa, m pral rilaks mwen ansanm avèk de twa zanmi. Menm jan nou vin la nou chita, e di, n ap bwè yon ti byè, ou ka. Men sepandan, pou plizyè rezon, moun sa, li pa janm deplase, li pa janm soti de lakay li. Poukisa? Yonn nan rezon, se paske petèt moun nan pè pa rapò a kesyon imigrasyon, etsetera. Sepandan, si l te konnen li gen dwa pou l sikile libreman anndan peyi a kote l ye a, donk la, petèt moun nan te ka pa gen pè sa. Dezyèm bagay, se paske petèt moun nan pa konnen kote pou l ale e l pa gen yon moun ki pou oryante l pou l ale. Donk, Ban Moray te kòmanse nan ide pou jenere des tours gratuits pou jan de moun sa yo ki gen 7 mwa, ki gen 8 mwa, ki gen 9 mwa, ki nan kapital la, ki pa gen anyen y ap fè. Le week-end, yo pa ka fè anyen ditou, yo pa ka soti, yo pa gon zanmi. Donk, Ban Moray te ka oryante w pou di konsa, a, ou konn sa k pase, bò lakay ou, se Santa Fe. Bò lakay ou, se Polanco. Bò lakay ou, se tèl antrepriz k ap bay travay. Bò lakay ou, se pa sèlman ti pati sa ou wè la, men a 1 kilomèt, a 2 kilomèt, men ki opòtinite ki genyen bò lakay ou. Donk, sepandan, pwojè a vin pran yon lòt tounan nan men nou, li vin elaji. Non, li grandi anpil. Vwala. E m vin ap panse yon bagay ankò ki trè enteresan. De jou an jou, pwojè a vin ap pran yon lòt anplè ke menm nou menm nou pa ka konprann. Nou vin wè plis ide kòman nou kapab ede kominote ayisyen an. Nan ki sans? Èdi, Bon Moray se yon vizyon, se rèv yon kominote, se yon espas pou n ede, pou n vann Ayisyen nan dyaspora, pou n vann sitou sila yo ki nan Meksik. Tankou si ou menm ou gen yon biznis, epi mwen menm mwen gen yon biznis, ou gen yon sèvis w ap vann. Men mwen menm, m kapab wè kòman pou m konnen sèvis ou an, pou m achte pwodui w ap vann nan. Konsa tou ou menm ou kapab itilize de sèvis mwen an. Se ki, n ap travay de konsè antre nou menm pou n pwomote biznis ke ou genyen an e biznis pa m ke m genyen an. Alò, si m byen konprann, Ban Moray se yon espas kote Ayisyen ka dekouvri Meksik e ka dekouvri tout opòtinite peyi sa ofri. Se yon platfòm tou ki ka fè w dekouvri tout bagay pozitif Ayisyen ap regle pa bò isi a. E, a, ou di yon mo ki enpòtan la. Vwala. Tout bagay pozitif Ayisyen ap regle pa bò isi a. Paske m konnen gen Ayisyen k ap kreye, k ap kontribiye, ki gen biznis, men anpil Ayisyen pa konnen yo. Wè, gen Ayisyen ki aktè, gen Ayisyen ki gen konstruktora, gen Ayisyen ki enjenyè, gen Ayisyen ki gen restoran. Ou konprann? Men pa gen vrèman yon fokis sou yo, pa gen yon platfòm kote yo ka divilge sa. Sa vin fè konprann ke ta sanble kominote a p ap grandi. Sepandan, kominote a gon pakèt lanse, gon pakèt aktivite ke n ap patisipe ladan, non? Chak ane nou patisipe nan festival, gen lòt bagay ke nou antreprann, men pa gen yon fokis vrèman ki vin pèmèt ke nou pa konnen sa Ayisyen ki nan Meksik ap regle. Saludos.